pa m, ki kote ou prale la? O, m granmoun, si m ap soti w ap mande kote m prale. Pa janm fè m pè sa ankò, tande. Pa janm fè m pè sa ankò. Bon, Dadi, m avè w nan kay la de sèl, w ap soti, m dwe konnen kote ou prale. Bon, m pral nan garaj la pi ba, an retou m ap tou pase nan makèt la, m ba yo tare bay sa antretan. O, apa w griyen dan w, ou djòdjò wi. Non, Dadi, se pa nan makèt la, se nan barbershop la devan an, ou pral bay yo clean cheve w pou ou, dakò Dadi? A, anyway, sobòt, barbershop, yonn nan yo. Bon, Dadi, apa w ap soti w pa kite anyen nan men m? A, rete! E sa k fè w ta pale anpil konsa? A, ou konnen Dadi, ban m yon bagay. A. Mèsi, Dadi. Men, men pou pa tchwe m. Mèsi, papa m, mèsi. Pòte byen, Dadi. Ou fè tout sa konsa. Enben dakò, Dadi. A, m pa t kay pran chalè grès sa, a, m pral achte yon manje devan. Ok? Yeah, boy. Ok. Men jwè isit la bon bagay. Ke nou vin yon ti manje la. Ba yo ti kal, ba yo ti kal. Kòm m pa wè yo, menm deyò a m pa tande yo. Yo gen dwa sòti. Men menm deyò yo te la, but m ap fè sa pou kò m jodi a. Fò m aprann manje yon manje pou kò m tou. Ou konn sa m di w la? Ok, men manje a piti wi pou 40 dola sa. Hey! Men li piti, men li gou. Fò m jwenn Tòlibè kanmenm. Yeah. Wi. Mèsi. Rantre. Ok. Bonswa, sa k ap fèt la, bebe? Anfòm, zanmi m. M ap frape? Wi, n ap frape. Tòlibè pa la? Non, papa m pa la. Oh, enben ok, yon kòb m te vin dèyè nan men m, m ap oblije tann li? Non, w p ap ka tann li paske papa m pa la. Men mèt la, e menm grangou, m oblije kale paske se achte m t ap achte. W a ban m yon manje? An, se dèyè manje w ye la? E pa dèyè manje a, mèt la. Men ou genlè pa tande lajounen menm. Se di m di papa m pa la wi. Wi, m tande w di pa la, men mèt la, m grangou mèt la. Hein, w ap ban m nan manje a? Pou tann lè w ka jwenn kòb ou an epi w achte, ok boy. Ou genlè pa konn lè moun grangou mèt la. Non frè, pa di sa, ou mèt ale, w a retounen. Ah, bon ok, pa gen pwoblèm, manje a koute w chè? Yeah, manje a koute m chè. Ah bon, ok. Men m ap peye sa chè wi. Ah, manje a koute m chè tou frè. Ah bon, ok, pa gen pwoblèm frè. Pa gen danje frero. Kèt mesye, sa m ta fè la mesye? Oh, kouz. Kouz. Kòman w ye la, kouz? Mwen byen wi. Ou anfòm? Anfòm. Ki kote w pral la? Biwo a la. Biwo a w prale? Ok, ok. Èske w pa rekonèt Baby One? Baby One? Wi. On nèg ki gen anpil bab. Ah, ok. M konn wè l pi wo a. Ou konn wè l pi wo a? Ou konn sa w ap fè pou mwen? Ou wè depi w ap pase rele w, fè kòmsi w ap fè rezistans men w ap fè yon ti kanpe pou w pale avè l. Tande? Ou tande? Kèlkeswa sa l di w, fè ti kanpe pale avè l paske m konn sa m pral fè. Ok? Jere m wi, paske m konnen w ka jere. Ok. W ap fè sa? M ap fè sa. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Ebyen dakò, m ap pase pa lòt bò pou m ka jwenn, tande? Ok. Dakò kouz. M ap jis vire lòt bò oubyen m rejwenn ou la, tande? Ok. Dakò kouz. Gade peta te met manje a la pou nou vin sou tab la. Ok, men bagay. Eee. Madmwazèl, madmwazèl. Bonswa cheri, kijan w ye? Bonswa, mwen byen. Trè byen cheri Jezi. Bon cheri sa fè plizyè fwa mwen wè wap pase sou katye a e m toujou gen anvi rele w but mwen toujou santi m nan anbara but m pa ka ok men ou rete tou pre a? Wi m rete tou pre. Ok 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 ou konnen nèg renmen bèl fanm la m pa ka pa vin sou li menm banm fon ti goute ha ah m pa nan tout bèy sa map vide tout mal avèl map fèl peye sa chè paske li te dim oh wi manje a koutel chè kounya e mwen lap koute chè yeah map videl mal avèl yeah ok wè manje a manke tonbe map al avèk tout. Map mwen pap ka rete ankò non. Ok ok ok. Vrèman cheri. Wi, yo te mèsi lè map pase la epi lèm tounen map ba ou. Ok, m bon sou li, m bon sou li. Epi ebyen cheri, pa gen pwoblèm, map tann. Èske wap pase pran m? Si Dye vle, map pase nan menm lè a la epi nap pale. Ebyen dakò baby, pote w byen. Wi, nan menm lè a demen si Dye vle map pase epi map ba w nimewo telefòn ou. Dakò cheri, m konte sou ou wi. Ok. Dakò baby. Yeah. Kèt mesye! Ah! Pa ka pa bon menm! Fòk m bon! M bon! Ah, bèl kouz! Kòman la? Oh! Oh, pa edyè vyann ou pran. Oh, si m pat la, w ta fè kòmsi pa edyè vyann nan m pran. E pa manti vre non kouz. A pa lè nèg wè fanm nèg bliye sou te grangou. Antoulèka, te m kontinye manje. Adye!